Bonswa tout fanatik Boul Show, Talkative TV, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm e jounen an la li menm li ok pou nou la. Ebyen, nou back ankò avèw la nan yon lòt videyo la sou tout platfòm nou yo, kote nou pote boul cho, boul kraze bank pou ou menm kapab al bingo nan tou lè 3 tiraj. Aswè a la jan nou sot bingo nan tiraj New York la la. Donk nou bingo nan 51 36, donk nou te bay 51 63, men ou konnen bòyèt pa jwe san revè nòmalman. Nou bingo, ok, e VIP li menm fè koze. Alò se sou chanèl wi nou bingo, jan bingo a tankou 51 63 VIP pa bingo konsa non silvouplè. Antouka, ou menm ki pa vle antre nan VIP pou vin pran boul pou konn nan ki tiraj pou jwe l espesyalman, sa e pwoblèm ou. Nòmalman nimewo telefòn nan anlè a, nou tout konnen l. Donk si nou pa vle antre nan VIP a pou nou vin pran boul, pou nou ka jwenn ti maryaj nou, ti bòlèt nou, se nou ki pa vle. Nou konn nimewo telefòn nan se +1 809 994 06 97. Ebyen se nan nimewo sa wi pou kontakte nou epi wap antre nan VIP an. Epi pou ou menm kapab vin pran ti boul ou, ok, ti maryaj ou pou ou menm pran nan ki tiraj pou rive peze, ebyen pou ou menm fè blokoto pou bingo nan tiraj yo. Ebyen pa bliye, jan m di an se kontakte nou si tout fwa ou menm ou bezwen vin pran lo bòlèt paw maryaj ou pou menm kapab konn nan ki tiraj pou peze l. Ok, donk kontakte nou. E si tout fwa ou menm ou fèk ap fè konesans avèk tout platfòm nou yo, oubyen ou fèk tonbe sou videyo nou yo, pandan m ap di sa, banm tou ajoute sa, rete la sou videyo a pou n pa rate anyen. Nou kote depi nou tonbe sou videyo yo, n a avanse yo, pou n al pran boul jis dèyè non. Rete la jiska lafen videyo a pou ou menm pa rate anyen sou videyo sa. Ok, paske si w ap byen konprann gen boul mwen konn di mwen pa afiche yo sou tablo a. Alò m toujou repete sa. Donk si ou menm ou se yon fanatik fidèl Boul Cho Talkative TV, w ap konnen lè w tonbe sou videyo nou se rete gad videyo a jiska lafen pou w pa rate anyen. Enben, pa bliye ou menm ki fèk ap fè konesans avèk platfòm nou yo, ok, ki se YouTube, Facebook, TikTok avèk lapè. Enben, meyè fason ou menm ou toujou fè nou santi ke travay nou an li rive pwòch ou, enben, se lè ou kite yon abòne sou youn nan plat, sou chak platfòm nou yo, ok, epi ou kite yon like sou videyo nou yo, ou kòmante, ou ekri nan espas kòmantè yo, ou di nou depi ki kote ou menm w ap swiv nou, ok, nan ki vil, nan ki peyi ou menm w ap enjoy videyo nou yo, ok. Epi, lè w fin vin videyo a, ou fin fè tout sa, epi dènye travay la se pataje l, fè l jwenn yon zanmi w, yon fanmi, ok, ki konn jwe bòlèt pou li menm kapab benefisye de boul cho 3 4 5 TV, ok. Donk, se konsa, si ou sou YouTube lè w fèk tonbe sou videyo nou yo, enben, se peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, ok, mete l sou tout, but si telefòn ou an franse w ap wè l ekri konsa, men si li an anglè w ap wè ti klòch notifikasyon an ekri subscribe, donk w ap peze l, w ap toujou retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou all, epi konsa YouTube li menm l ap notifye w a chak fwa nou lage yon videyo sou chanèl la. Lè w fin abòne, kite yon like sou videyo a epi kòmante l. Ok, di nou nan kòmantè depi ki kote ou menm w ap swiv nou, w ap enjoy videyo nou yo. Ok, epi pataje videyo a. Pa bliye, m di VIP a ankò. Se kote nou bay boul ki diferan de platfòm nou yo. Donk, ou menm ki bezwen vin pran boul ou, se antre nan VIP a. Ok, antre nan VIP a. E, bon, nòmalman, e nou menm nan Boul Cho Talkative TV, si ou gen yon biznis, ok, ou gen yon biznis epi ou bezwen pwomosyon pou li, ou bezwen moun pwomote l pou jwenn plis vizibilite atravè biznis sa, enben, se kontakte nou nan Boul Cho Talkative TV, enben nou menm, n ap ede w fè sa. N ap ede w jwenn vizibilite, n ap ede w jwenn plis kliyan pou biznis ou an, kèlkeswa tip aktivite ou menm ou ka genyen, enben, se kontakte nou, enben, nou menm, n ap pwomote l pou ou. Ok, enben, pou aswè a la, nou pa gen anpil boul pou toule 3 tiraj aswè a. Nou gen sèlman 3 boul ki prezan la, epi nou gen 4 maryaj. Nou gen 3 loto. Alò, gen nan loto nou yo nou toujou konsève. Wi, nou konsève, nou konsève 3 nan loto nou yo. E nou rejte youn, but nou menm nou ka toujou konsève l, ok. E, epi, nou toujou gade menm pwent loto pou tiraj aswè yo la. Ebyen, nou gen premye boul nou la ki se 21, nou gen 30, nou gen 96. Pou nou fini pou bòlèt, pa bliye m di nou se 3 boul. Epi premye maryaj nou ki se 41 pa 36, Nou gen 31 pa 31. Nou gen 12 pa 35. Pou nou fini pou maryaj, nou gen 96 pa 21. E pou loto, pa bliye m di n ap toujou konsidere menm loto m te bay maten yo. Men nou rejte youn, nou gen 221. Nou gen 852 pou nou fini pou loto, nou gen 847. Pa bliye n ap toujou gade menm pwent loto tiraj maten yo pou tiraj aswè a. Ok? Donk e se la nou mete yon fen avèk pwobabilite, avèk karaktè nou menm te genyen prezan pou tou lè 3 tiraj aswè a la. Ok? Pou ou menm kapab al jwe, ok, al tante chans ou, pou ou menm kapab fè koze. Enben, zanmi m, e pa bliye kite yon like sou videyo sa, epi kòmante l, ekri nan espas kòmantè yo, di nou depi ki kote ou menm w ap swiv nou, ok? Epi pataje videyo a, fè l rive yon zanmi, yon fanmi. E ou menm ki bezwen antre nan VIP a, se kontakte nou nan nimewo sa ki anlè ekran, ok, ki se +1 809 994 06 97. Ebyen se nan nimewo sa ou menm, si toutfwa ou ekri nou sou WhatsApp, w ap jwenn nou disponib pou nou fè swivi an pou ou. Enben, nan boul Joker Karting TV, se pi bon kote ou menm ou kapab vin pran boul ou pou al jwe. Ok? Vin pran boul ou, vin pran maryaj ou pou al jwe bòlèt pou ou menm rive bingo. E ou menm ki gen yon biznis, ou bezwen pwomosyon pou li, kontakte nou. Nan menm nimewo sa ou wè ki anlè ekran an, se kontakte nou pou ou menm jwenn sèvis w ap chache a. Ok? E mwen kwè se la nou mete yon fen avèk videyo a. N ap di yon gran mèsi a ou menm ki te rete jiska lafen videyo a, ki t ap enjoy videyo a ansanm avè nou e ki t ap enjoy karaktè nou te genyen prezan pou tout tiraj aswè a la. E nou swete w bòn chans a ou menm ki pral jwe bòlèt pou ou menm bingo aswè a la. E ebyen, se la nou mete yon fen. Mwen kwè n ap kwaze nan rezilta e live yo aswè a la. Ok, donk rete branche avèk chanèl la, toujou kite yon like sou videyo yo, toujou pataje yo, se meyè fason nou menm n ap ankouraje m pou m toujou pote videyo kote mwen prezante nou karaktè mwen genyen, alò pwobabilite mwen genyen pou tou lè 3 tiraj yo. Donk se toujou yon plezi a chak fwa nou kwaze nan videyo yo e mwen konte sou èd nou k ap grandi travay sa de jou an jou. Ebyen, tchaw! N ap kwaze nan rezilta live yo pita.